Kat pwen kadino, se kounye a sou Radio Tropical. Mèsi paske w sou antèn Radio Tropical, egalman sou Island TV. Envite jounal maten an, se madanm Angeline Bell. M ap raple w li se prezidant nouvèl komisyon minisipal Okap la. Madam, bonjour. Bonjou, bonjou. Kijan w ye? E m ap salye tout moun k ap koute e k ap gade maten an. Vwala, dabò n ap felisite w pou nominasyon ou, donk, ki se nan dat 5 septanm pase an. N ap kòmanse konsa avèk premye kesyon ou. Donk, nan dat 5 septanm pase a, ou prete sèman e enstale. De dat sa a a jodi a la, di nou kòman nouvèl eksperyans sa ye, nouvèl responsablite a ye. Èske ou gentan adapte w? M ap adapte m. M pa ka di m gentan rive adapte m, men m ap adapte m. Eksperyans lan se yon eksperyans ki nouvo nan yon sans, men ki pa nouvo tou nan yon sans, paske gen anpil aktivite ke depi avan mwen te enstale, ke mwen te deja entegre nan yo. Donk, nan tout aktivite nan sa m ap fè pou vil la, sa pa nouvo. Men m kapab di nan administrasyon piblik la, nan wòl sa, se vrèman nouvo. E m ap aprann anpil e m ap adapte m. Kisa w deja aprann deja la? M ap aprann kijan jere administrasyon piblik. Trè byen. Nou konnen trè byen, dirije yon vil tankou Kap-Ayisyen, se pa yon egzèsis ki fasil. Donk, pèsonèlman e pwofesyonèlman, èske ou kapab di nou kòman sa kòmanse ye? Kòman ou wè w kòm etan prezidant yon komisyon nan vil Kap-Ayisyen parèy? Yon vil istorik e touristik konsa. Bon, m panse premye sa m wè se ke chay la lou. Se yon gwo challenge, m kapab di. E gen anpil travay ki pou fèt. E m kapab di, antanke prezidant konsèy la, mwen gen 2 lòt manm ki deja montre kolaborasyon pozitif. E m panse ansanm n ap travay pou nou ka wè ki, pou nou fè yon diferans obligatwàman. E m kapab di, depi nan enstalasyon an, lè m te kòmanse pale, mwen te lanse yon konbit, m kapab di, pou nou kapab di, avèk gwosè chay sa a, avèk tout responsabilite sa yo, meri an sèlman pa gen ren pou jere l. E lè nou lanse konbit lan, nou lanse konbit lan pou tout moun patisipe, tout sitwayen patisipe. Paske se tout moun ki renmen vil la, tout moun k ap viv nan vil la pou ki mete men nan pat la, pou nou ka wè diferans ke nou vle fè a, pou nou gen vil Okap ke nou ta renmen an vrèman. Trè byen. Nan ti bout tan ou gentan gen nan tèt meri a, kisa ou rive idantifye kòm defi? M panse pi gwo defi a, se defi nou tout konnen an, ki se jesyon fatra a. Sa li menm, se pa yon bagay ki fasil, e se pa yon bagay ki pral pi fasil tou, paske avèk kantite fatra nou pwodui, avèk kantite resous ke nou genyen, li pa konpatib. Donk, fòk nou vrèman, vrèman pouse pou n al chèche opòtinite, chèche materyèl, chèche tout bagay sa yo a, pou nou ka koresponn avèk gwosè challenge sa. Paske nou ka wè sa vizibleman, gen anpil moun k ap vin viv Okap. E popilasyon Okap, vil lan menm, m kapab di li triple. E pou jounen jodi an la, n ap pwodui prèske 400 tòn fatra pa jou. Tandiske nou, kantite sa n ap pwodui pa jou an, nou pa ka ranmase l pa jou. Ou konprann? Donk, li mande anpil, anpil, anpil lòt travay pou nou ka rive ranmase kantite nou pwodui an pa jou. Sa vle di, n ap fè efò, n ap jere sèten sitiyasyon, men travay jesyon fatra a, se yon solisyon a lon tèm ke l ye. Nou ka pran yon ti souf an atandan, men vrè solisyon an pou fatra a jere kòmsadwa, se yon travay a lon tèm. Donk, jisteman, pa rapò a tout defi, tout difikilte ke nou konnen vil Kap-Ayisyen ap fè fas a li, ann fè yon ti gade fèy de wout ou an. Di nou kisa fèy de wout meri a ye, ki aksyon nou kòmanse poze pou atake pwoblèm yo, sitou pwoblèm ensalibrite a. M ap kòmanse avèk de travay ke nou deja kòmanse fè. M kapab di youn nan premye aktivite nou te fè, li te rele Pawòl Fatra. Avèk Pawòl Fatra, nou te envite tout moun ki nan sektè sa nèt, ni etidyan nan inivèsite yo ki nan jesyon dechè, ni lòt aktè ki te deja nan ramasaj, nan anlèvman, lòt aktè tou ki nan anviwònman. Nou mete tout chita ansanm, ansanm avèk SNGRS, lapolis, TPTC, pou nou reflechi, pou nou wè kijan nou ka fè de solisyon pou nou ka jwenn solisyon nou sipoze jwenn yo. Paske menm lè n ap travay, toutotan n ap travay, fòk nou reflechi pou nou fè de plan estratejik pou nou wè kijan pou nou travèse kote nou ye la, pou nou rive kote nou vle rive a nan jesyon fatra. Donk nou te gen yon atelye de 2 jou kote nou vrèman reflechi a sa. E kounye a la, n ap analize tout pwopozisyon, tout sa ki te pale, dekwa pou nou ka gen yon rapò ki soti sou sa. E kòman aktivite sa te akeyi? A, li te akeyi trè byen, paske te gen anpil jèn etidyan ki te la, ki nan domèn sa menm, ki se sa y ap etidye, te vrèman kontan la pou yo te bay opinyon pa yo. E gen nan yo ki motive tou, ki vle vin fè staj nan meri a, pou yo wè kijan yo ka pote kole nan reflechi a solisyon. Ou apresye akèy la? Definitivman, definitivman. Trè byen. Donk, se vre, se pa sèlman pwoblèm fatra ki genyen, men èske ou estime nou deja kòmanse batay ensalubrite a? M panse sa definitivman, paske pandan nou te fè aktivite sa tou, e nou fè yon lòt aktivite ki rele Samdi Sitwayen, kote n ap fè l chak dènye samdi nan mwa a, kote nou envite lekòl yo, legliz yo, tout moun nèt, pote kole pou chak dènye samdi pou gen yon diferans nou fè, pou se pa tout moun ap ret tann meri an sèlman, men nou vle aktive tout sitwayen pou yo mete men nan pat la, pou bò kote pa yo, chak moun responsab katye pa yo pou n ap fè netwayaj, e pa sèlman netwayaj, paske fòk nou fokis sou anbeli vil la tou, e fòk nou fokis tou pou kesyon anviwònman an pou nou plante plis pyebwa. Sa vle di nan tout gwoup ke n ap ankadre yo, gen nan yo ki ka ap fokis sou plante pyebwa, gen ki ka ap fokis sou netwayaj, eksetera. E an menm tan tou, pandan jounen jodi an, gen anpil, kòman m ta kapab di sa, enpas ke nou poko fin pase, paske jiskaprezan nou poko gen sinyati, gen anpil bagay administrativman ki poko fin la. Men nan lide konbit la, nou genyen diferan enstitisyon ki deja ap pote kole ansanm avèk meri a, ki ap kore l pou deja gen gwo anlèvman, gwo aktivite netwayaj k ap fèt. Tankou pa egzanp, n ap pwofite tou pou n di yo mèsi. Paske genyen GM ki rele nou ki di, bon, m konnen nan kisa nou ye, mwen m pare pou konbit lan, li voye on bako avèk tout chofè pou vin ede nou. Genyen SNGRS, malgre yo manke materyèl, ki motive, ki yo menm yo motive avèk sa yo genyen pou yo ede. Genyen diferan lòt konpayi tou ki di yo menm yo p ap rete kanpe gade, fòk yo wè kijan yo ka mete men nan pat la. E sa se yon bagay ke nou grandman apresye e n ap envite lòt aktè tou pou yo wè kijan yo kapab mete men nan pat la pou yo kore meri a, pou yo kore vil la, m kapab di. M ap raple nou gen avèk nou madam Angeline Bell ki se nouvèl prezidant nan komisyon minisipal Okap la. Li avèk nou sou antèn Radyo Tropikal e Island TV. N ap gade kisa ki gen anndan fèy de wout la, kisa l pote kòm estrateji pou fasilite bezwen nou yo. Nou konnen youn nan pi gran bezwen an se wè yon vil ki netwaye, ki pwòp. Madam, n ap pale gen yon aktivite ki trè bon la, se samdi sitwayen. Sitwayen an gen yon pwoblèm avèk sitou samdi an. Pèsonèlman, m poze w kesyon sa, m ap di èske pa gen yon eksklizyon ladan l, piske w envite tout moun, tout legliz, men nou remake gen legliz ki ka pa ka la. Nou te fè konvèsasyon sa e nou te diskite avèk yo, nou di yo yo ka toujou pran dimanch lan. Donk se jisteman pou fasilite kesyon an. Alò m ap vini dwat nan kesyon an konsènan samdi sitwayen an. E gen moun ki estime jou a mal chwazi, gen moun ki pwopoze pou se wikenn sitwayen. Donk la se yon mo, se yon chwa leksikal. Donk mo a deja gen deba k ap fèt sou chwa mo a. Èske se samdi sitwayen? Èske se wikenn sitwayen? De tout fason, sitwayen yo, pa rapò a deba sa a, yo montre vrèman ke yo enterese. Èske w dakò pou vandredi, samdi, dimanch, yon fason pou tout moun ka ladan, elèv lekòl, inivèsitè, advantis yo, batis, katolik, vodouyizan, sa ou panse sou sa, majistra? M panse Wikenn sitwayen an, se pa yon bagay pou move, paske se chak jou sitwayen l pral ye. Men pou kounye a, n ap kòmanse avèk samdi sitwayen an, paske li mande anpil resous pou mobilize tout moun. E tout moun k ap netwaye tou, fòk ou ba yo resous yo, fòk nou gen pèl, fòk nou gen bourèt, fòk nou gen kamyon, paske aprè nou fin netwaye yo, fòk nou ranmase yo. Pou kounye a, n ap kòmanse avèk yon jou. Epi toutotan n ap kòmanse genyen plis materyèl eksetera, nou ka ogmante nan jou yo. Men an menm tan, sa pa anpeche nenpòt sitwayen pran nenpòt jou yo vle, paske ide a menm se pou aktive sitwayen yo. Menm si meri a gen samdi sitwayen, pa gen on jou vrèman pou on moun pou pa sitwayen. Se chak jou pou on sitwayen konsekan. Men nou jis kòmanse avèk samdi sitwayen an pou kòmanse aktive tout moun, pou mete tout moun nan anbyans konbit la. Nan premye, nan sòti samdi sitwayen an ki te fèt lan, pataje ake nou emosyon ou, satisfaksyon ou, sa ki te make ou, kisa ou aprann. Donk, kòman samdi sitwayen an nan jou sa a, premye eksperyans ou avèk lè sitwayen, idée divergente, kòman w te resevwa l, kisa w note, kisa w apresye? Jiska prezan mwen wè l vrèman pozitif, paske te genyen tankou JCI, te gen yon gwoup jèn nan JCI ki te patisipe, genyen Rotaract ki te patisipe, gen Jenerasyon 2026 ki te patisipe. Pa egzanp, yo menm nan patisipasyon yo, yo deside fè yon spòt sansibilizasyon, san mwen menm mwen pa t mande yo fè l. Wi, jisteman, m ta pral pale de sa. Wi, yo deside fè yon spòt sansibilizasyon ke mwen te twouve ki vrèman, vrèman pozitif. E yo deside, yo menm ki peye mobil yo, yo menm ki fè tout travay yo, e mobil lan ap pase diferan kote nan vil lan pou pase mesaj sansibilizasyon sa. M panse sa se te yon bon egzanp, paske se sa n ap ankouraje. Chak gwoup ki entegre, yo pa bezwen tann meri a pou fè seri de aksyon. Ou konprann? Donk, m panse sa se te yon egzanp pozitif ke nou envite lòt òganizasyon ki pral jwenn nou, lòt lekòl, lòt enstitisyon, yo kapab ouvri lespri yo pou yo pi kreyatif posib. Yo pa bezwen tann se meri a pou ki di, men fè sa, men fè sa. Si yo gen yon ide ki pase nan tèt yo, yo ka pataje l avèk nou pou nou wè ki jan nou ka pran aksyon sou li. Madam Angeline Bell, n ap toujou rete nan menm kesyon samdi sitwayen an. Li gon gwoup moun ke nou pa ka neglije, ki se gran sipò peyi an, se dyaspora a. Èske ou estime, yo menm k ap swiv nou sou antèn Radyo Tropikal avèk Island TV, èske ou estime ke gon samdi k ap pou yo, sètadi yon samdi kote ke meri an, tout ekip lan ap deplase pou yo ale yo menm tou bay pwopozisyon yo konsènan ide, filozofi samdi sitwayen an? Definitivman, paske sa k ap fèt la a, nou pa ka neglije dyaspora yo, paske dyaspora yo, yo genyen yon gwo pati nan pat la ki se pou yo l ye. Paske yo tout, m kapab estime, vle tounen lakay yo, paske mwen menm ki se yon ansyen dyaspora, m kapab di, mwen menm tout rèv mwen se te toujou tounen lakay mwen pou m wè kijan m kapab ede, kisa m kapab fè. E mwen arive fè l, e m konnen rèv sa, anpil lòt dyaspora genyen l. E nou toujou chèche yon mwayen pou nou wè kijan nou ka reprezante vil la fason ki pi pozitif posib, paske gen yon naratif pou n chanje. Naratif kote ke medya, tout sa l ap montre ki ap pase yon kote, yo di se Ayiti, tandiske Ayiti a gen diferan pati. Ou konprann? Donk, sa n ap viv nan Okap, nan vil Okap, anpil dyaspora pa konn reyalite a. E nou menm, sa se yonn nan bagay ki nan fèy de wout nou, pou nou ale al jwenn dyaspora a, pou nou montre yo kisa vil Okap ye, kisa ki pozitif, kisa ki negatif, e ki kote yo kapab ede yo menm, e ki kote yo kapab entegre tou. Donk sa se yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan pou nou menm, e nou gen pou nou ale pou n al rejwenn yo, pou nou fè konvèsasyon sa yo, pou nou wè kijan konkrètman yo ka entegre nan devlòpman vil la. Paske dyaspora li jalou. Li jalou. Nou konnen trè byen, ou souvan di piti tig se tig, nou konnen ansanm de sèvis, gwo sèvis ke Mèt Bell-Ange li menm li rann a kominote kapwaz la. Èske Angeline Bell erite de kapasite sa a? Bon, tankou jan w di an, pitit tig se tig. Wi, donk, mentnan, anfèt, se pou m mande ou rapidman, ki vizyon pèsonèl, ki vizyon ou genyen pou Kap Ayisyen diran ane sa a e ane k ap vini la? M panse vizyon m se wè kijan nou kapab aktive potansyalite ke vil la genyen. Paske, m kapab di, se pa menm pou vil Okap sèlman, rejyon Nò lan sipoze met tèt li ansanm pou nou wè kijan nou ka travay sou devlòpman rejyon an menm. Mwen menm sa se vrèman rèv mwen, se vizyon m sa. Paske la nan moman an la m kapab di ni Okap, Katye Moren, Limonad, Lakil, Plèn di Nò, nou fon sèl. Donk se wè kijan nou kapab mete ansanm pou nou devlope tout rejyon sa. M kapab di sa se vizyon nimewo 1 m. Pandan, paske gen anpil, anpil, anpil opòtinite. E sa se yonn nan bagay mwen menm mwen te aprann depi lè m te lekòl nan kesyon biznis, yo di w kote ki gen pwoblèm se kote ki gen opòtinite. Sa vle di mwen menm tout tan tout moun ap plenyen di men kantite pwoblèm ki genyen nan vil la, mwen se opòtinite ke m wè. Dakò. Trè byen. Nou pral abòde kesyon Wisly Pierre lan. Men byen avan, èske sou plan kominikasyon, ou estime ke pawòl fatra li apwopriye? M panse wi. Paske anpil fwa yo toujou, tankou gen moun ki ka di, yo ka pran l nan yon sans, yo ka ale avè l nan yon sans negatif. Men, nou te deside pawòl fatra a menm, se paske se de sa n ap pale. E nou p ap kache men, nou p ap kache pou nou pale pawòl la. E nou p ap kite se moun pou ki pale pawòl la pou nou. Piske moun yo te estime ke mo fatra li ta dwe yon ti jan. Non, men nou pa bezwen pè di l. Nou pa bezwen, egzakteman, nou pa bezwen pè pale pawòl fatra a menm. Paske se yonn nan pi gwo pwoblèm ki nan mitan vil la. E nenpòt moun ki vini, nenpòt moun ki ap pase, se premye sa yo wè, se premye sa yo pale de li. Fatra. Se fatra. Donk. Fòk nou gen kran pou nou abòde kesyon an menm leksikalman. Egzakteman. Trè byen. E anpil fwa, eskize, anpil fwa, tankou, nou toujou pa kontan lè on moun di Okap sal. Pa fyète ou? M panse pa fyète, men sikolojikman, fòk nou fè fas a reyalite a. Fòk nou konsyan de reyalite a. Paske m santi nou twò alèz ladan l. Fòk nou gen seri de, pou w rekonèt kijan pou w avanse, fòk ou kanpe nan reyalite a pou w analize l, pou w konsyan de li, epi pou nou avanse vè solisyon. Nou twò alèz nan kisa ou di nou santi nou twò alèz ladan? M santi nou twò alèz nan pawòl fatra a, nan fatra a menm. Paske se pou sa fòk nou motive tout sitwayen. Paske, tankou pa egzanp, on moun ki rete on kote, ou pa sipoze aksepte yon lòt moun vin fè on pil devan lakay ou. Ou konprann sa m di w lan? Se nan sans sa mwen di sa. Ann nou antre kèk lòt kote tankou nan azil kominal la. C'est sûr ke w okouran de sa, ki nan gwo bezwen, gen lekòl nasyonal la ki nan move eta, tout ri Okap yo ki bloke ak konntenè k ap dedwane machin nan tout lari. Èske nou kòmanse reflechi sou pwen sa yo tou? Nou definitivman kòmanse reflechi sou yo e se sa k fè m te di w nan kòmansman an, gen seri de detay ki pa nouvo pou mwen paske antanke sitwayen, mwen te toujou patisipe nan yo. E m ap pran yon egzanp a azil kominal la. Antanke sitwayen, depi avan mwen te monte nan meri an, tout tan m al vizite azil kominal la, mwen pote materyèl pou yo, mwen pote manje, mwen pote kit ijyenik, eksetera, ansanm avèk lòt gwoup ke mwen travay ansanm avèk yo. Donk, se pa yon bagay ki nouvo pou mwen e mwen konnen bezwen an antanke sitwayen. Sa vle di li deja nan tèt mwen antanke mè pou nou wè ki apui nou ka pote pou kore yo pi byen. E menm jan tou pou lekòl kominal la, depi avan mwen te mè, mwen te deja konnen bezwen yo. Ou konprann? Donk, definitivman, tout sa yo nan fèy de wout nou pou nou wè kisa ki ka fèt pou sipòte yo fason ki pi konkrè posib pou nou ede yo avanse, ede yo fonksyone. N ap abòde kèk lòt pwen byen avan ke nou mete yon bout nan echanj nou jodi a la sou Radio Tropicale e Allen TV. Madam Angeline Bell, genyen Wisly Pierre ki se kòdonatè pati politik Pitit Desalin nan Nò ki kritike komisyon an, li estime an lagan nou echwe nan batay kont ensalibrite a. Ki reyaksyon w majistra Bell pa rapò a deklarasyon sila a? Bon, m pa vrèman gen pyès reyaksyon a sa, paske apèn nou gen yon ventèn de jou depi nou antre, m pa minimize l, men m ap di tout moun fòk nou pran pasyans e kesyon fatra, kesyon vil la, tankou jan m te di depi nan kòmansman an, se yon konbit li ye. Donk, si nou menm nou echwe, se tout vil la ki echwe. E si nou reyisi tou, se tout vil la ki reyisi. Ou konprann? Donk mwen menm se konsa m wè l, e gen anpil moun k ap fè de kòmantè pozitif, gen anpil moun k ap fè de kòmantè negatif. Men sa ki pi enpòtan pou nou se aksyon. Nou menm nou la pou nou poze aksyon, nou menm nou la pou nou travay nan fason ki pi pozitif posib. E n ap mande tout moun sa yo tou pou yo rejwenn nou, vin travay avèk nou, vin poze aksyon avèk nou. Nou konnen trè byen le fait que être femme nan tèl pòs, sitou an Ayiti, o nivo politik, sa rete lajman kesyon maskilin oubyen maskilen. Ou menm, kòman ou pèsevwa responsabilite sa e ki mesaj ke w vle adrese a ansanm de jèn fi, medam yo? E kesyon sa, m poze li nan yon dimansyon pèsonèl e enspirasyon. Bon, mwen, mwen wè l nan yon fason pozitif e mwen wè l nan yon fason kòm mwen vle pran tèt mwen kòm yon modèl pou tout jèn fanm ki enterese nan politik. E anpil fwa, jenès la toujou pè di yo enterese nan politik, menm si yo toujou ap pale de sa. Mwen menm, m kapab di, depi yon sitwayen, ou kapab yon bon sitwayen, ou renmen vil ou, ou ka entegre nan chan sa si ou vle fè yon travay pozitif. E, tankou jan m toujou di anpil jèn, nou pa ka pè sèvi peyi nou. Nou pa ka pè sa. E si nou pa fè l, nou pa ka espere yon lòt moun fè l pou nou. Donk, chanjman ou vle fè a, li kòmanse dabò pa ou menm. E nou oblije mete tèt nou ansanm, paske nan kèk ane k ap vini la, obligatwaman, peyi a se nan men yon lòt jenerasyon l ap ye. Donk, nou pa gen chwa pou nou deja kòmanse prepare nou pou nou pran aksyon. E aksyon sa yo kòmanse pa entegre nan politik la, entegre nan pati sosyal la, entegre nan tout diferan sektè. E ki eritaj ou ta renmen kite aprè pasaj ou nan meri a? Ou ta renmen kite kanmenm. Wi, definitivman. Pa egzanp, si n ap pale de eritaj ke Mèt Bell kite, yo la, richès yo la, tankou nan Radyo KB, men ou menm, kisa w swete kite kòm eritaj pou. M panse eritaj m ta renmen kite se, ou konnen, lè nan sa yo konn di, yo di depi nan Ginen nèg pa vle wè lòt, yo di Ayisyen pa ka met tèt ansanm. M panse eritaj m ta renmen kite a, se definisyon konbit la, pou pwouve ke nou tout sitwayen, ansanm avèk diferan sektè yo, nou ka mete tèt nou ansanm pou nou fè yon diferans, pou nou rive a yon bi byen detèmine. 100 jou te mande a, se sinonim konbit la? Kòman? 100 jou ke w te mande a. Ou di, bon, 100 jou, èske se li ki sinonim konbit la? Men pandan w di sa, se yon ti anekdòt ke mwen vle, m byen kontan w di sa, paske mwen pa t mande 100 jou. Se konprann yo konprann li konsa, men n ap avanse nan lide sa, nou pa gen pwoblèm. Men m te jis di, n ap genyen nan premye 100 jou yo pou n fè yon diferans kanmenm. Ok, trè byen. Ou konprann? Men definitivman, m panse eritaj mwen vle kite se definisyon konbit la, ke pou nou pwouve ke nou ka met tèt nou ansanm antanke Ayisyen, antanke moun Okap pou nou fè yon diferans. Ou admèt ke tach la lou? Wi. Politikman, kiyès ou gen kòm bwa dèyè bannann ou? Bon, m kapab di politikman, se nan menm lide konbit la. M pa genyen yon aktè oubyen yon sektè dèyè m. Mwen menm, m pral frape pòt tout moun e m swete tout moun reponn pozitivman pou vin jwenn nou nan lide konbit la. Donk sa vle di ou pa gen sipò papa w? Wi, byen si. Byen si. E se yonn nan pilye nan konbit la, avèk tout manman m. Jisteman, mèsi paske w te aksepte envitasyon sila sou ILN TV e Radio Tropical. Yon mesaj pou moun k ap koute w isit tankou lòt bò dlo. Mèsi anpil. M panse mesaj m ta kapab di an se konbit se kle pou yon lòt revolisyon. Donk vin jwenn nou, an nou mete tèt nou ansanm, kit ou isit, kit ou lòt bò dlo, nou tout ka fè yon diferans. Donk an nou mete tèt nou ansanm pou nou sove vil Okap. Mèsi, madam Angeline Bell, ou menm ou se prezidant nouvèl komisyon minisipal Okap la, ou te avèk nou nan ribrik envite jounal la maten an, e anpil moun ta swiv ou sou Radio Tropicale e Island TV. À très bientôt, madame. Mèsi anpil, à très bientôt. Siksè a ou menm tou.